Bonjou, bonswa, medam e mesye, byenveni sou chanèl la. Team JRB a, jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou de tout sa k ap fè aktyalite nan mond foutbòl la. Mond foutbòl la, nou konnen ki trakase anpil avèk bagay COVID-19 sa k ap fè anpil pale anpil. E Lionel Messi e di ki 9 ideyal FC Barcelone dwe achte. E an Itali, e transfè Lautaro Martinez lan ka fè anpil pale anpil. E nan dènye videyo m te fè, m te poze nou kesyon, kiyès jwè sa? Sa l ap evolye nan Valence la, se Ferran Torres la. M ap mande nou kiyès jwè sa, la nou ka konstate l ap jwe nan Arsenal. Ekri non l nan espas kòmantè la, espas kòmantè la pou nou di m kiyès jwè sa k ap evolye nan Arsenal la. N ap pran kout poz, n ap tounen aprè poz la. N ap kòmanse nan peyi Angletè avèk The Sun ki mete a la une yo rele Son pou l al nan sèvis militè nan peyi l e Premier League jwè yo pa vle desann salè yo mennen yon gran gè nan Angletè. PFA ki se sendika jwè foutbòl yo, li pa fin twò dakò ak sa gouvènman an di an e avèk sa Premier League lan mande a. Paske anpil pale anpil nan peyi Angletè. Anpil pale anpil k ap fèt nan peyi Angletè paske jwè yo pa vle desann salè yo e ekip yo pa antre lajan, sa mennen yon gwo gè ant jwè yo avèk klèb foutbòl yo. Klèb foutbòl yo e gon gouvènman nan peyi Angletè ki pase yo lòd jwè yo pou yo desann salè yo, èske yo pral respekte lòd la? N ap kite peyi Angletè pou n al nan peyi Bèljik kote DH mete yon bagay k ap fè aktyalite, tout klèb yo dwe dakò pou yo kanpe chanpyona a paske sou 30 joune yo gentan jwe 29, ebyen malgre sa UEFA mete bouch nan koze a, li di si yo rete, si yo pa fin jwe sezon an, l ap ba yo yon menas. Sa vle di ke sou 39 match yo jwe, yo gentan jwe 29, yon sèl joune UEFA ka bay anpil pwoblèm. Alex Telles, anpil klèb ap mande pou li, egzanp Barcelone, PSG, Juventus, Chelsea, etc. Anvan nou antre nan tout detay, m ap mande nou abòne a chanèl lan, Team JB Fans lan, like videyo a, si nou gentan renmen sijè a. Si nou gentan renmen sijè a, fè zanmi w, fanmi w abòne e pataje videyo a. E chanpyona Itali a ki pral rekòmanse an mwad me a, ki pral rekòmanse an mwad me a nan peyi Itali, se a ki pral rekòmanse le 20 me la. E yo di chak match ap jwe a 72 èdtan, yon bagay ki konplike paske jwè yo sot, malgre sa jwè yo sot fè tout tan sa yo ap pran poz, men yo di 72 èdtan Itali. E fò yo jwe Serie A e Copa. E yon lòt bagay k ap fè aktyalite, Lautaro, transfè Lautaro a ki pral nan, èske li pral nan FC Barcelone? Pou ane 2019 la, Cristiano Ronaldo sòti nan twazyèm jwè ki fè plis gòl e Messi premye a 127 milyon ewo e CR7 an fè 109 milyon ewo. E jounal Papye Woz lan. Papye Woz lan. E nou ka wè Cristiano ki fè anpil, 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 anpil kòb pandan ane 2019 la, 109 milyon ewo. E Lautaro, yo pa vle kite misye ale. Fò Barcelone ta met lòt jwè nan lis la. E Lukaku fache ak sa yo di a, paske mwad me yo pral jwe, e li di konsa, èske si gen moun k ap mouri, èske y ap jwe? Li pa dakò pou Serie A reprann. Sport e Barcelone nan deside voye Griezmann ale pou Neymar vini. Sa vle di ke yon atakan, si Griezmann ale, yon atakan Griezmann Mbappé, sonje atak sa te chanpyon du mond an 2018 la. Sa te fè anpil pale anpil. E Barcelone nan deside voye Junior Firpo ale nan Inter de Milan pou l ka fin ak tranzaksyon Lautaro Martinez lan. E pou nou sòti, pou nou ale nan zafè Neymar e Griezmann ki ka kite Barcelone al nan PSG e 40 milyon, pou plis 40 milyon euro, yo pa fin dakò, fò Barcelone mete plis toujou sou kòb la. E Ter Stegen nan di si Barcelone pa ogmante salè l la, l ap ale nan Bayern Munich. Nou konnen Bayern Munich ki gen pwoblèm gadyen. Yo bezwen gadyen. FIFA ki pwolonje mache transfè la jis an jwen akoz de bagay COVID-19 la. E Lionel Messi ki te an konferans de près ki di ke ki nèf ideyal Barcelone, e nou konn depi mesye sa pale nan Barcelone, e li te di pou jwè yo desann a 70% e nan kòb yo. E li di nèf ideyal la Barcelone dwe achte a, li pa ka lòt ke Lautaro Martinez. Konnen se yon gran atakan, misye t ap jwe nan Racing Club, se yon klèb ki an Argentine, t ap fè anpil, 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 anpil gòl, ke Barcelone deside achte l. E nou konnen Griezmann ki pa twò fin anfòm nan ekip Barcelone nan, li deside kite Barcelone nan pou l al nan PSG, li dakò e PSG bezwen fè yon ekip fransè. Avan m ale, m ap mande nou abòne a chanèl la e like videyo a. Like videyo a. Abòne, fè, pataje l, kòmante, fè zanmi w yo. E vin gad videyo a pou yo konn plis bagay sou mond foutbòl la. M ale, n ap retwouve m sou menm chanèl la ki se Team JRB Fans. Team JRB!